Kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak channel ki se THV Tube, mes chouchous. Jodi a nou vin pale w de enfeksyon vaginal, de ekoulman mes amours. Enfeksyon vaginal son bagay depi yon fi ou genyen l ou sipoze chèche tretman pou li. Kijan ou ka remake ke ou gen enfeksyon? Cheri m yo, avan mwen ap di chak grenn fi ou sipoze abitye a bouboun ou, ou sipoze konn bouboun ou, ou sipoze konnen odè bouboun ou genyen. Si ou pa konnen odè bouboun ou genyen cheri m yo, ou pap janm ka konnen lè ou gen yon enfeksyon cheri m yo. Ou ka remake ou gon bagay, epi ou pa janm atenn si se enfeksyon ke li ye. Sa ka rive li enfeksyon, sa ka rive li pa enfeksyon, se chanjman kò a fè pa rapò avèk sa ke w ap konsome. Ok mes amours. Ok mes amours, premye fason pou konnen, ebyen pou abitye avèk bouboun ou, se lè ou retire yon kilòt sou ou pral benyen, ou sipoze pran odè kilòt la pou konnen ki odè ke li genyen cheri m yo. Imedyatman ke li gen yon odè dezagreyab, w ap santi sa e w ap gentan konnen tout sa pou fè atravè sa ke nou pral di w yo la mes amours. Yon moun ou gade ou wè dèyè w toujou ap bay yon ti dlo, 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 de tanzantan chak kilòt ou mete li mouye oubyen ou gade ou wè w chita sou yon rad la, de tanzantan ou wè rad la mouye, ou sipoze fè remèd natirèl yo oubyen al wè yon jineko. Paske cheri m yo se yon enfeksyon ke li ye sa rele ekoulman li menm cheri yon fi ki gen ekoulman aprè ekoulman li gen lòt bagay ke li ka genyen ankò ekoulman li diferan avèk yon pèt vajinal yon pèt vajinal se yon bagay kòmsi ou ka gen yon ti dlo kap sòti tou piti men ekoulman cheri m yo li mouye kilòt la nèt ekoulman mouye kilòt la nèt. Jan ke nou diw lan cherim yo, li travèse nan kilòt lan, li sòti nan rad lan oubyen pantalon oubyen lòt bagay ke ou genyen sou ou. Ok mes amours, jan ou pral fè tretman sa pou enfeksyon oubyen ekoulman an oubyen pou kanal grate a, wap bezwen yon ti zonyon blanch lan, e pa zonyon vyolè non, wap bezwen zonyon blanch, wap bezwen 3 grenn lay, wap bezwen yon bèl grenn zonyon blanch, 3 grenn lay, Aprè sa wap bezwen yon bèl grenn sitwon, wap bezwen bèl grenn zoranj dous, wap bezwen yon bèl ponyen jiwòf cheri m yo. Kijan ou pral fè remèd sa? Se yon te ke ou pral fè avèk li. Premyèman wap mete dlo an nan yon bonm wap mete l sou dife an. Pandan dlo a lap bay premye bouyi a wap rache zonyon an, pa bliye fòk ou lave tout sa yo mete de kote, wap rache zonyon an tikal pa tikal wap ajoute ladann. Pa tann se lè dlo ap bouyi pou wap rache zonyon an silvouplè. Gentan rache zonyon an davans nan yon ti bòl. Gentan rache tout nèt ti kal pa ti kal nan yon ti bòl, ebyen pou ka ajoute, wap ajoute zonyon an, lè w fini wap ajoute lay la, lè w fini wap ajoute ti ponyen jiwòf ke ou te genyen an, wap ajoute l ladan li, lave jiwòf la silvouplè. Aprè sa wap ajoute sitwon yo ou te rache ti kal pa ti kal la, ou mèt rache sitwon a tout po, rache zoranj lan ak tout po silvouplè, zoranj dous la ak tout po. Lè w fin rache yo, w ap lage yo, w ap kite yo bouyi pou 10 minit. Aprè 10 minit cheri m yo, w ap pran te sa w ap bwè l. Silvouplè evite mete sèl. Evite mete sik, se pa tout bagay w ap ajoute sèl ladan l. Ebyen cheri m yo, pandan w trete deyò a, silvouplè, lè w fini, pou ka trete, pandan w trete anndan an, ou pral trete deyò a, w ap pran bonm nan, w ap lave li, w ap mete yon ti dlo, Pandan wap mete ti dlo wap ajoute yon ti sèl ladann, wap pran ti dlo tyèd sa mezi ke w ka sipòte wap fè twalèt ou chak jou avèk li ak dlo tyèd sa ki gen ti sèl la ladann. Pa sale l non, ti sèl la. Wè imedyatman ke w fè twalèt ou ak dlo tyèd, lap baw, ou gen posiblite pou pa janm fè enfeksyon. Paske dlo tyèd la li la pou l konbat viris, pou l tiye viris, pou l fè yon seri de bagay. Imedyatman ke ou fè twalèt ou avèk dlo tyèd, avèk sèl, ebyen wap wè non sèlman bouboun nan ap vin l ap sere, epi l ap vrèman bon pandan ou p ap genyen pyès bakteri, ou p ap gen pyès enfeksyon. Cheri, si yon doktè pa preskri w eau vaginale, eau de toilette, pa itilize yo silvouplè. Pa itilize bagay pou w di wi w ap fè bouboun ou santi bon. Pou bouboun nan santi bon, kisa pou fè? Manje pòm trè souvan, sitou aprè lè w fin gen règ ou. Manje pòm trè souvan, manje anana trè souvan aprè ou fin gen règ ou cheri m yo. Epi itilize ji sitwon, bwè ji sitwon aprè w fin gen règ ou. Ji sitwon cho li vrèman bon, vrèman vrèman bon. L ap konbat anpil enfeksyon e l ap pèmèt ke bouboun nan li menm li gen yon bon odè. Lè ou mete yon kilòt sou ou, sèl sant ou sipoze pran se sant pipi a. M pa gen pwoblèm si yon moun di m santi pipi, sa pa pwoblèm mwen. E lè moun nan di ou gen yon sant dezagreman, se sa k ap pwoblèm nan. M santi pipi. Sa ka rive m santi pipi, si m pipi plizyè fwa, pozisyon kote m pipi a, m pa gen yon sèvyèt pou m siye bouboun mwen, m pa genyen okenn papye pou m ta siye bouboun mwen, se nòmal pou m santi pipi. Men, se lè w gen yon sant dezagreman, se sa ki pa bon, pou wè moun nan, lè w leve, moun nan pral santi. Pandan m ap di nou sa, m te gen yon moun ki te konsa, men m pa t ka di moun nan sa. M pa t janm ka di moun nan sa. Se pa manti ke m ap fè. M pa t janm ka di moun nan sa. Si moun nan lakay ou, li chita sou chèz ou, lè l leve, ou sipoze pase twal mouye avèk fab, avèk bagay santi bon pou mete sou chèz la, malgre li chita ak jip sou li. Men moun sa, se paske li gen enfeksyon an, e pa pran moun nan pa pran l, men li plis gade de yon lòt bagay ke pou l ta pran swen kò li, se sa k fè moun nan li menm li konsa. Se vre sa ke m di a, se pa manti ke m ap fè. Se vre, si yon moun ou pa pran swen vajen w, enben w ap gade, ou chita bò kote yon moun, w ap gade lè w leve moun nan pral santi kote w chita a. Sa k bèl la se lè w pase avèk yon jip sou moun nan, paske m di w eksperyans sa, mwen fè l, te gen yon moun ki te konsa, m pa t gen kouraj pou m te di sa paske moun nan non sèlman l renmen fache, e si w di l sa se bagay, se bagay moun nan te ka menm tiye w menm, si w di l sa pandan ou te ka di moun nan oubyen avè l ou te ka di l sa wi, men gen moun ou pa ka di l anyen menm ke l pral mouri ou pa ka di l anyen paske moun nan li ka menm arive tiye w jan ke mwen di w lan. Lè l pase, depi jip lan vante sèlman, depi jip lan vante sou li sèlman ou p ap ka chita. Ou p ap ka chita. E moun ki konsa toujou renmen sou moun. Se pa fòt yo, se paske moun ki konsa pa janm ka pran odè a, yo fin abitye avèk odè yo vin genyen an, yo pa janm ka pran. E se yon enfeksyon ke li ye mes amours. Tout moun ka fè enfeksyon. Mwen menm m ap pale avè w. Se trè souvan m ka fè yon enfeksyon, men m sipoze trete l. Pou ka pa anpire, m sipoze trete l. Tout moun jan ke nou di w la ou sipoze konn kò w. Si ou sou moun, gen moun se pa pèt ke yo genyen. Gen moun tou natirèlman vajen yo toujou mouye. Gen moun tou natirèlman, yo mèt al kay doktè. Vajen yo toujou mouye. Gen moun se depi nan nesans, jan manman yo konn itilize poud nan yo, epi poud lan konn pran nan bouboun yo detanzantan, detanzantan, moun sa a, l ap genyen yon vajen, kòm m te ka di sa la, kòm m te ka di sa, yon bagay kòmsi ki toujou mouye, ki toujou Bay, bon, m bliye mo a, ekskize. Ou wè moun sa l toujou konsa, gen moun vajen an toujou sèk tou. Imid. Ok, m retwouve mo a. Gen moun vajen yo imid, gen moun vajen an sèk. Sa pral depan de moun ke w ye a, ou sipoze konnen kò w cheri. Jan ke nou di a. Pataje videyo a. Like, abòne, kite kòmantè pa w. Nou renmen w anpil. Nou konseye w fè remèd yo pou nou. Se remèd ki vrèman bon. Si w se yon fi cheri, si w se yon fi, paske gen fanm ki fanm ki pa fanm. Ou tande sa ke m di a? Gen fanm, se wè w wè yo gen tout karaktè fanm, men ki pa fanm. Men si w se yon fanm cheri, mwen konseye w, ti po devan w pa di wi, e li k ap leve w atè a, ou pa atè. Ou pa atè. Men ou sipoze pran swen po devan w, ou sipoze pran swen ni. Paske toutotan ou konnen ke ou pa malad, ou pa gen anyen, li pi bon pou ou ke lè ou gon bagay k ap sakaje ou. Ou konprann sa ke m di a pou w pa timid lè w pral ouvè pye w bay doktè a, pou w pa timid, pou odè pa pral bay doktè a pwoblèm li menm. Paske menm ke l gen odè a, menm ke doktè a pa di w anyen, li ba l pwoblèm. Men, li p ap di w anyen. Pataje l, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.